Fè spò se yonn, konstwi kò a se de. Jodi a, m pral moutre w bon bagay. M pral fè w fè on bagay. Si w se yon nèg k ap fè spò, antre parantèz, ou bezwen frape madanm vwazen an, m pral fè w fè on bagay. Ou pral bezwen kat engredyan sèlman si w nèg k ap fè spò. W ap bezwen kiwi, dat, blueberry, epi fig mi, epi dènye a w ap bezwen lèt. Wi, jan w tande a, n ale. Ann nou kòmanse ansanm avèk kiwi. Ki wòl kiwi a? Kiwi a, li se vitamin C. Djòb li se ranfòse sistèm iminitè a. Nou ka men w ap kale m wi, mwen k ap ba w. Blueberry. Kisa ki blueberry a, bartender George? Blueberry a li menm, li rich an antioksidan. Li refè misk yo pou ou otomatik. Fig mi. Fig mi an, tout moun konnen li bon pou dijesyon. Si ou bezwen wè enpòtans fig mi, manje yon grenn fig mi chak maten epi bartender vide tonnè. Ebyen, w ap kale m, m ale. Ann ale ansanm avèk avan dènye a ki se dat. Dat la li bay enèji natirèl ki vini ansanm avèk tout sik li. Sa vle di si w ap fè yon ji, depi w mete dat, ou pa bezwen mete sik ankò. Otomatik bartender vide. Nou prale ansanm avèk lèt. Tout moun tande pale de lèt, men yo pa janm konn enpòtans li. Lèt la li menm, li rich an kalsyòm. Li bon pou zo yo ansanm avèk misk yo. Pran tout engredyan sa yo, melanje yo ansanm nan yon blendè, kite li blende pou 3 minit, epi avan ou ale nan spò, pran yon tas, osnon lè ou sot nan spò, pran yon tas, w a ban m nouvèl.